Men yon senkyèm sèvis konplè mwen pote ba ou nan videyo sa, daprè Matye 6, vèsè 9 pou rive nan vèsè 13 la. N ap fè ouvèti sèvis nou nan 28 Kreyòl Chant d'Espérance. Lè nou fin fè ouvèti a, y ap fè lèkti. Aprè lèkti a, ou pral fè adorasyon w lan nan 3 chan, 93 kreyòl, 88 kreyòl, 100 kreyòl, nan Chant d'Espérance. Aprè ou fin fè adorasyon an, ou pral fè remèsiman, priyè de remèsiman. Lè w fin fè priyè de remèsiman, ou pral, pou kapab fè priyè denvokasyon, ou pral chante yon kantik. E kantik sa ou pral chante pou fè priyè denvokasyon an, w ap chante 68 fransè Réveillons-nous. Aprè sa, Lè w fin fè priyè denvokasyon an, ou pral fè priyè de konsekrasyon. W ap fè priyè de konsekrasyon, w ap chante 153 fransè Chant d'Espérance. Aprè lè w fin fè priyè de konsekrasyon an, ou pral pati nan louwanj. Pou pati louwanj lan. W ap fè louwanj ou, w ap kòmanse louwanj ou. W ap kòmanse l, a di, lè m di kòmanse a, gen lòt chan k pral vini, gen lòt ti kè ki pral vini. W ap kòmanse l avèk 70 kreyòl Chant d'Espérance. Sa ka rive tou, ou chante l avèk, ou fè louwanj avèk sèl kantik sa. Ou konprann? Men, gen lòt k ap vini, sa depan de tan w gen an. N ap, nou pati. 28 kreyòl Chant d'Espérance. Amou Bondye pi gran pase tout sa lang moun ak zanj kab di. Ale pi lwen pase zetwal, li jwenn moun ki te fin pèdi. Pitit Bondye, chèche moun ki nan lapenn ak peche. Si yo rekonèt peche yo, li prèt pou padone. Amou Bondye se rich epi li san mezi, li fò. Amou sa a dire toutan, se kantik tout zanj yo. Ok, ou fin chante kantik sa, apre sa, yo fè lekti a. Kounye a nou pral antre anndan adorasyon an. Sonje chan m te di yo, 93 kreyòl, 88 kreyòl, 100 kreyòl. M ape mache sèl ak Jezi nan yon ko, nan yon kominyon diven. Lemonn pa, lemonn pa kapab fè m plezi. Mwen pou Kris, mwen pou Kris, e Kris pou mwen. Mwen te wè, mwen te wè li, mwen konnen li, li fè mwen mache avè m, e li fè m, e li fè m kado prezans li, se yon kado etènèl. Ki gran glwa, ki gran glwa, diven prezans li, ki gran jwa, ki gran jwa, wè l fas a fas, mwen ba li, mwen ba li lavi m pou tout tan, se yon gen, yè m pa lagras. Jezi te fèt, tès mizerab, kè li te dou, e pawòl li emab, maltrete li, mouri pou yon koupab. Jezi, presye Senyè, presye, presye Jezi, zanmi sèten, jiska lafen, li ofri kò l pou mwen genyen lavi. Jezi, presye Senyè, lè Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te pou mwen, mwen mande m èske m ap konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, lanmou san fen, konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen, mwen konnen sa li fè pou mwen, mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Nou fini adorasyon nou la, nou pral antre nan envokasyon, ki se 68 Réveillons-nous an fransè. 68 Réveillons-nous an fransè pou nou kapab fè priyè denvokasyon. Invoquez-moi du sein de la détresse, mon bras puissant te sauvera. Amen. C'est Dieu qui parle, oh, crois sa promesse, bientôt ta voix l'exaltera. Amen. C'est Dieu qui parle, oh, crois sa promesse, bientôt ta voix l'exaltera. Ou fin fè priyè denvokasyon. Ou fin chante kantik sa, ou fè priyè denvokasyon. Nou prale nan priyè de konsekrasyon, ki se nan 153 fransè, Chant d'espérance. 153 fransè, Chant d'espérance. Jésus, à toi j'appartiens, oh jamais. Amen. Viens dans mon âme habiter désormais. Divine parole, briser toute idole, par ton Saint-Esprit, rends-moi pur comme toi, pur comme toi, pur comme toi. Amen. Par ton Saint-Esprit, rends-moi pur comme, oui, blanc, blanc comme toi. Ou ka repete yon pakèt bagay. Blanc comme toi, pur comme toi, nettoyer m comme toi, pwòpte m comme toi, pirifye m comme toi. Ou ka mete anpil mo ki gen rapò pou Jezi pran, gen kontwòl nanm ou. Ou konprann? Apre sa, nou fin fè priyè de konsekrasyon an, nou prale nan dènye pati a ki se louranj. An nou chante louranj nou nan 70 kreyòl, Chant d'espérance. Honore puissant nom Jésus, tout zanj wi fas atè pou te vini, pou te vini, kouwòn bisen e kouwone li, Senyè. Amèn, amèn, pou te vini, kouwòn bisen e kouwone li, Senyè. Ann kriye glwa, glwa pou Bondye, adorasyon pou Bondye, chapo ba pou Bondye, li merite louwanj.